Bonswa, bonswa tout moun. Kouman nou ye? Alò, jodi a mwen pote yon super, super video pou nou. Se kijan pou nou reset yon ZT 835. Alò, se pa difisil. An nou ale ansanm. La, m ap etenn telefòn nan. Nou etenn telefòn nan. Sa pran kèlke segond. La, telefòn nan etenn. N ap kite dwèt nou sou bouton power. Epi nou pral mete lòt dwèt la sou bouton plis. Men ni. Wè l? Epi n ap kite dwèt nou ansanm. N ap peze yo. N ap kite l la. Ok. La, lefètke li moute, ou prale nan katriyèm opsyon an. Ann ale. 1, 2, 3, 4. Alò, lefètke ou rive ladann, w ap klike sou bouton power. Epi, w ap peze yes. N ap peze yes. Vwala, telefòn ou gentan reset. W ap nik peze reboot system no. La, ou mèt balanse, telefòn ou ap limen. Alò, pa bliye abòne avèk chanèl la, paske mwen pral lage de super videyo ki vrèman enteresan. M ap balanse. Alò, si nou ta renmen ke pou m retire ID pou nou kapab swiv byen, pa bliye di m sa nan yon kòmantè, epi m ap lage videyo ki trè trè enteresan. La, mezanmi guys, nou kapab wè ke tout bagay gentan ok. Alò, nou konprann? Si nou ta renmen ke pou m retire ID an pou nou, epi pou m retire sou lòt modèl, pa bliye di m sa nan yon kòmantè, m ap fè l pou nou. Alò, pa bliye abòne, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw! Li grandi, l vin pi bèl, bèl kò, bèl hanch. Yo ba ti non sexy, li.